Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, non pa m se Rosemada Fens. Mèsi avèk ou menm ki te abòne diran semèn nan. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou konekte ansanm avèk mwen, ki pa janm lage m. So mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Mèsi pou like yo, kòmantè yo. Mwen renmen nou anpil paske nou toujou kite kòmantè ki pozitif pou mwen, sa fè m plezi anpil pou m toujou travay plis. Videyo sa mwen pral pale enterè de fi yo paske mwen toujou pale enterè de gason yo, se menm jan ke mwen te fè yon videyo mwen te di men sa fi renmen nan gason e jodi an nou pral di w men sa fi pa renmen nan gason. M toujou di men sa gason pa renmen nan fi, ebyen jodi an ke mwen pote sa ke nou menm medam yo nou pa renmen nan gason. Ok, n ap retounen apre poz lan. Pa bliye pandan poz lan bay videyo yon like pou mwen epi tou abòne. Apre wa kite kòmantè. Ok, nou retounen apre poz lan, jan m di nou an. Se 10 bagay fi pa renmen nan gason. So, ka toujou gen plizyè bagay, men mwen menm, mwen pote 10 bagay nou pa renmen nan gason. Premye bagay ke nou pa renmen nan gason, nou pa renmen lè gason an bay manti. W ap koze ansanm avèk yon fi oubyen ou renmen ansanm avèk yon fi, bay fi an verite. So, se si l vle, l vle pran l. Li pa vle tou, w ap oblije pran l konsa paske ou bay verite. Lè w bay manti an, gason an pa posede kay, li di li posede kay. Gason an pa gen bèf andeyò, li di li gen bèf andeyò. So, nou pa renmen sa. Paske lè nou vin konnen ke ou pa t posede yo, so n ap gade w mal anpil, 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 anpil. N ap gade w pou yon vye moun paske ou bay manti. Dezyèm bagay nou pa renmen nan gason, nou pa renmen lè gason an womantik. Gason sa yo ki pa womantik lan, li pa bon. So, ou sipoze womantik avèk mennaj ou. Ou konprann? Nou pa renmen lè gason an pa womantik. So, ou sovaj, ou brit, tout bagay ou ta sipoze fè gè. Bro, li pa bon konsa, ok? Twazyèm bagay nou pa renmen nan gason, nou pa renmen lè gason an maledve. Se menm jan tou, m te di, gason pa renmen fi maledve. Men nou menm, nou pa renmen gason ki maledve tou. Ey, si w ta pote yon gason ki maledve pitit, w ap mande Bondye sa w fè w ap peye. Nou pa renmen sa. Fòk nou chanje sa mesye, paske lè w maledve li pa bon ditou non. Gen gason ki tèlman maledve, lè w tande l ap di w tenten, li di w tenten pou menm manman w leve nan simityè. Nou pa renmen gason ki maledve ok mesye, se menm jan nou pa renmen fi maledve, nou menm tou nou pa renmen gason ki maledve. Paske si ke w ta kwaze yon gason ki maledve monchè, w ap tou pran tèt ou al pann nan yon rivyè ok. Katriyèm bagay ke nou pa renmen nan gason, gason ki pa pwòp, gason ki pa trete kò l byen, gason ki pa pran swen pye l, pye l mèt gen mayas, li vay, li manfouben ansanm avèk kò l, li pa bon konsa. So, gen ti poud, gen ti bagay, lè w trete pye w byen, ou trete kò w byen, fi renmen sa, men depi ke w p ap trete kò w byen, fi pa renmen sa ditou, ditou, nou pa renmen l. Pwòpte kò w, anba bra w, ra w, ti plim kò w, e pye w, ou sipoze santi bon pou nou ka renmen w, men depi w pa konsa, so nou pa renmen l. Nou renmen lè gason an pwòp, men nou pa renmen gason ki pa pwòp, li manfouben, anyen pa regle anyen, l ap sòti la, li mèt wè tenis nan pye l te sal, sa pa ba l regle anyen, so se lari an l ap pran. Ou ta manke an di gason an, ou pa wè pye w sal, li vole sou ou, li di w de twa mo. Nou pa renmen sistèm gason sa ok. Senkyèm bagay nou pa renmen nan gason, nou pa renmen lè gason an dwòl. Dwòl, gason ki pa konn pale. Ho! Moun nan depi l ap di w yon pawòl la, li di w li vay ke vay, li pa gon sans li anplwaye pou l di w sa avèk yon sajès, bagay sa yo non. Nou pa renmen sa. Ou dwòl. Ah cheri, kote w pral la? Sa w bezwen konnen de kote m prale? Ah! Li gentan rele anmwe, sa pa bon. Fi pa renmen lè gason dwòl. Nou pa renmen lè gason dwòl. Konsa tou, nou menm gason nou pa renmen lè fi konsa, se menm jan nou pa renmen, paske se menm san k ap koule nan venn nou, ok. Sizyèm bagay nou pa renmen nan fi, nou, sizyèm bagay, padon, nou pa renmen nan gason. Sizyèm bagay nou pa renmen nan gason, gason ki peng, gason ki kripya, gason ki p ap bay fi lajan. Ou konnen nou bezwen lajan, ou konnen nou ta renmen achte yon bèl kilòt, yon bèl wòb, yon bèl bagay, men nou menm nou peng, nou kripya, nou pa bay fi lajan. Nou konnen fi renmen lajan, menm ke se pa anpil nou genyen, so nou ka toujou, gason an mèt te gen 20 dola la cheri, ou mèt w ap rele l, w ap mande l, li di w m pa genyen, m pa genyen, m di w m pa genyen. Sa w tande l ka fè yon rèl sou ou, pitit, si w pa gentan poze w. Nou pa renmen gason ki kripya, gason ki peng. Nou p ap voye w al vòlè, nou p ap voye w al vann sa w genyen, men depi w genyen, jere nou. Oh mezanmi! Ok! Setyèm bagay nou pa renmen nan gason, nou pa renmen gason ki pa gen matirite. Matirite an kòman li ye? Ou antre nan relasyon ansanm avèk mwen, demen si Dye ve tout baz ou konnen ke ou t al fè bagay avèk. Li pa bon konsa. Sa a gason ki surmaturite, gason sa pa gen matirite. Gen gason ki gen matirite e gen gason ki pa gen matirite. Li ka jènjan, li pran pòz li jènjan, li fre nan lari epitou li pa gen matirite. Matirite an, li depi l fè yon bagay ansanm avèk yon fi, demen si Dye ve l gen de twa zanmi li epitou li rele zanmi sa yo, li rakonte tout sa k te pase nan aswè. Oubyen nan maten depi l te fè yon ti bagay ansanm avèk ou li di zanmi an tout sa. Li pa fè sans mezanmi. Nou pa renmen l. An nou eseye amelyore sa. Demen si Dye ve, ou fè yon bagay ansanm avèk yon fi, demen si Dye ve l ap pase sou katye w, ou pa konnen, ou pa konnen li pral santi jennen lè zanmi an di, ey, gade manzè, yèswa zanmi m nan di li tèlman plimen manzè, monchè l pa rete ankò. Men li pa bon. Ou ka konnen w jènjan, ou ka jènjan se vre epitou ou pa gen matirite wi. Wi! Se serye! Ou pa gen matirite. Ok mezanmi, ann eseye chanje sa ok gason m yo. Uityèm bagay nou pa renmen nan gason, nou pa renmen gason ki vakabon, gason k ap gen de, twa, kat mennaj. So, yon mennaj sifi depi w fè moun nan konfyans, depi moun nan renmen w, yon mennaj sifi. Men gason an cheri li bezwen pou l gen de, twa, kat fanm. Mwen menm pou mwen menm m rele moun sa yo se vakabon yo ye. Yo mèt pa gen goud nan bouda yo bezwen de twa kat. Nou pa renmen sa ok mesye. Nou pa renmen gason ki vakabon. Nou tande avèk mwen? Dakò ok. Nou pa renmen sa. Ann eseye amelyore sa ok. Nevyèm bagay nou pa renmen nan gason, gason ki pa kenbe pwomès yo. Ou te pwomèt mwen yon jeans 1 an pase ou pa janm ban mwen. 6 mwa pase ou pa janm ban mwen l. 2 3 mwa pase ou pa janm ban mwen l. Tandiske ou gen bagay ki pase nan men w, ou gen ti mwayen. M pa renmen gason konsa. Fi pa renmen gason konsa. Gason ki pa ka kenbe pwomès yo. Nou sipoze kenbe pwomès nou, menm ke nou pa ka bay gwo, men kanmenm fè jès la, respekte sa nou te pwomèt lan. Li enpòtan mesye si ke w te pwomèt madanm ou yon sirèt, yon piwili, menm ke se pa menm jou a w ba li l, men demen si Dye ve l ap espwa ke ou te pwomèt li, ou ba li l sirèt lan ok. Pa pwomèt yon moun sa ke w pa ka bay. Tann lè w ka pwomèt ou fè pwomès. Paske ou pa ka, ou pa genyen bagay la ou di w ap bay moun nan. Ou met nan tèt ou moun nan di misye pral di kèt menn misye pa respekte fi menm non menn. Misye renmen pwomèt moun epi tou li pap menm bay li menm nan, li pa bon. Sa e tout non wi nou genyen. Non sa yo pa bon mesye. Ann kenbe pwomès nou, lè nou pwomèt yon fi yon bagay, bay li. Nou pa ka pwomèt moun nan yon iPhone, pa pwomèt li iPhone. Nou ka bay moun nan se yon ti ZTLG nou ka ba li, ba li l, men pa pwomèt li lòt bagay ok. Èske nou tande? Dizyèm bagay ke fi pa renmen nan gason pou nou fini avèk videyo a, gason ki tripotay. Wouyy! Nou pa renmen gason. Jan w tande yo di fi yo, medam yo nou tripotaj lan. Se konsa wi gason tripotay. Si w chita nan yon baz dabitid ou tande gason ap pale de fi mal, l ap pale, l ap pale, l ap pale, l ap pale, ou ka fè jounen w ka fou wi. Li pa bon konsa men. Nou pa renmen gason ki tripotaj ok. Ann eseye aranje sa paske li pa bon. Se 10 ti bagay sa yo ke m te pote pou nou mes amours, mwen renmen nou anpil. Pa bliye avan ke w fin gade videyo a, like li, kite yon kòmantè pou di m èske 10 bagay sa yo ke m di yo èske yo pa verite. Menm ke w te gason, m panse ke w ap wè verite a nan yo. Ok, like, kòmante, pataje epi tou n a wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!